Boul Sen pou 4 avril 2026, kòman nou ye tout fanatik Boul Sen yo, tout ekip Boul Sen an ki toujou rete konekte ansanm avèk nou, ki pa janm rate videyo Boul Sen nou yo. Ebyen zanmi m, ret gade videyo a jiska lafen, abòne, like, pataje, ok, abòne, aktive ti klòch de notifikasyon an si w poko fè sa. Si w gentan fè sa tou, n ap di w mèsi zanmi m. Ebyen zanmi m, 4 avril la, n ap genyen Sen Izidò k ap fete nan dat sa. Ebyen se boul li yo mwen pote pou nou. Pa bliye sou chanèl sa zanmi m, se la w ap jwenn tout videyo boul sen yo. DG Ronald San Fwontyè zanmi m, ok. Men logo a zanmi m sou imaj sen an. Pou ou menm k ap swiv nou sou yon lòt platfòm, monte sou YouTube la, vin abòne zanmi m. Nou genyen 06 60 zanmi m, lè m pale de 06 pa bliye si m pote 60 pou ou nan sa k gen pou wè avèk boul sen, lè w ap jwe l zanmi m, fòk ou mete revè. Ok, ki se 06. Ok, aprè 60 fanatik mwen yo, lòt boul n ap genyen ankò pou fèt sen sa a mezanmi, pa bliye ou menm ki Etazini sa trè enpòtan, ou menm ki Etazini ki bezwen yon kote pou jwe bòlèt, w ap kontakte nan nimewo sa ki se plis 1 954 534 09 67. Di se San Fwontyè t voye w, w ap jwenn sèvis ou san ou pa bezwen deplase. Ok, n ap avanse ansanm avèk 36, ok, se lòt boul ki nou genyen ki parèt pou fèt sen sa ankò, ok, e ki se Sen Izidò, k ap fete 4 avril 2026 la, nou t ap mande m pou m pote videyo yo, e bonè pou nou, videyo boul sen yo, ok, mwen pote yo bonè pou nou, ok, men nou menm k ap gade videyo a, fòk nou pataje videyo a, fòk nou abòne ansanm avèk chanèl la, fòk nou jèm videyo a zanmi m, kite yon kòmantè pozitif pou videyo a kapab mache zanmi m. Ok, tout moun nèt an jeneral, m espere nou fè sa paske nou mande m videyo yo, nou mande pou m lage videyo yo bonè pou nou, m fè sa, ebyen nou menm ankouraje travay la fason ke nou kapab. Nou gen 01, ok, 01 10, se lòt boul n ap genyen. Ebyen kounye a, nou pase nan sa k gen pou wè ansanm avèk loto 3 chif. Loto 3 chif, se 636, w ap fè 663, ok? W ap fè envès e 36 la zanmi m, w ap vire l. N ap avanse ansanm avèk lòt loto 3 chif n ap genyen ankò mezanmi. Aktive ti klòch de notifikasyon an, tape dwèt men nou nan bouton jèm lan, kite yon kòmantè mezanmi. 670 607 fanatik mwen yo, ok, se dezyèm loto 3 chif n ap genyen pou n frape pou fèt Sen Izidò zanmi m. Apre sa fanatik mwen yo, lòt loto 3 chif nou pral genyen ankò. Nimewo VIP a, pa janm bliye sa, se 48 95 73 07, ok. Pou ou menm ki vle antre, kontakte nou, ok, si w vle fè pati de fanmi VIP a. 601 zanmi m, w ap fè 610 tou zanmi m. M panse sen sa a se yon sen ki ta sipoze frape paske boul li yo ekstrèmeman bèl. Ok, pa bliye boul sen yo ka soti avan dat sen ap fete a nan dat la oubyen aprè dat la, pa janm bliye sa. Ebyen m ale, n ap rankontre nan yon lòt videyo. Pa bliye like, pataje, abòne.